frekan avè l, salòp. E si m te junkie, si m te sesi sela, enben jounen jodi a men sa junkie an bay. Al aprann fè junkie tou pou demen si Dye ve, pou sispann bwote bwat salòp, koko santi, koko diklozò, koko refize, matris dekonpoze, kadav dekonpoze, djòl latrin kaka, pa site non Sankan nan djòl ou, paske m pa konmarad ou. Lè m t ap pran mastès degre m nan, m pa t di w deplase ban m chita, gyèt manman w. Ou pa menm konn kijan anndan yon inivèsite sanble. Dat ou nan peyi a, ou pi mal pase yon djèskòm, ou stil nan bwote bwat, ou fin granmoun tèlman w bwote bwat, do w laji tankou mal gason. Ou sanlè tounen yon transgender, ou sanlè pa konn kijan w sanble, w sanble yon mal gason. Figi w ap di w bèl fanm nan, non pa bèl fanm ti cheri a. Figi w, makiyaj ou sanble a timoun ki fèk ap desine, k ap desine nan machwè w. Sousou w sanble a moun ki genyen Down syndrome. Lè moun ap gade w sanble se yon kokobe, se yon retade, se yon junkie ki trase figi w, ou tou lèd, ou tou sal, ou se yon grimèl rabi, vye koulè sal. M ap gade po w, non cheri a, se ou gen jèm sida nan koko pase tout devan tèt ou manje, sida manje tout rasin devan tèt ou, al kay doktè yo pa gen solisyon pou ou. Ou tande sa m di w? Plazman koko w, chawony, angrenay koko, reyon koko, langyèt ou, ou kite l sou Dèlma 33 Ayiti, salòp. Lè ke w t ap fè bòdèl, e tande m tande w gen koko, non cheri a, se vyann trip ki tonbe devan koko w lan, lè w wè gason ap fwote boul grenn yo, kounya grès ki devan koko w la ap fwote ti po devan w panse w gen koko, w pa gen koko chawony, kolangyèt manman w, lè w bezwen pale al chache manman w ou konn bat manman w, se manman w pou pran pou vin mete sou Facebook lan, monte live a manman w, kale bounda l live epi w ap fè views, monte konyen mari ti sè w lan live epi w ap wè w fè views, pa vin griyen dan koko santi w lan sou mwen, paske m pa kamarad ou, m se yon manman, m tèlman se yon manman. M pa pran pitit mwen pou m lage l nan men gason an. Ou pa santi w wont, manman kaka, manman chawony, manman fini, deadbeat mother. Ou pa santi w wont? Ou pa t gen doulè lè w t ap fè grenn ti kaka 100 savon lan? Grenn pitit ou an, doulè a pa t di? Tranche a pa t di lè w t ap fè l? Mwen menm se 3 m gen, tranche a di. Ou pa menm gen yon relasyon manman avèk pitit, avèk yon sèl grenn non w gen. Ou gen yon relasyon employee, employer avèk pitit gason w. Lè w bezwen wè l, se request pou mete, fòk yo apwouve vizitasyon w. Lè w bezwen wè l, se mande tanpri souple. Lè w bezwen wè l, se request, se tanpri souple, se randevou pou mete, se pèmisyon pou mete. Mwen menm, m pa nan kaka konsa pitit pa m yo. Toulè 3 anba koko m. Mwen wè yo lè m vle, m fè sa m vle avè yo. Papa yo gen pou mete request. M pa gen pou m mete request. Chawony. Lè w fè pitit, ou pa nan pou fè pitit, paske l pa t fè w mal, manman chawony, manman devègouwonde, manman fini. Ou pa wè w santi w alèz pou pran pwòp zantray ou pou di, o papa a ka okipe l, papa a ka sesi e sa. Pako! Rantre anndan kay la! Fout rantre anndan kay la! Kiyès ki mete w deyò? Figi pako! Eskize m timoun paske w konnen fò m pase pran bout tèt pako mwen menm. Ou menm jan a pako. Ki fè la? Ou pa ka pale avèk yon moun ki gen 3 pitit li anba vant mwen. Lè lekòl, ou menm, lè pitit ou malad lekòl, se moun ki pou vin di w. Mwen menm lè pa m nan malad, se mwen yo rele. Pitit pa m nan, lè l malad lekòl, nurse lekòl lan, se mwen yo premye rele. Ou menm, lè pa w lan malad, yo p ap rele w, y ap rele papa l. Y ap rele bèlmè l. Salòp, manman kaka, pa pale avè m. M konn kijan l dòmi yè swa. Ou menm chak swa ou pa konn kijan l dòmi. Chak swa ou pa menm konn ou bezwen fè frekan avè l, salòp. E si m.